madanm yo frè. W ap marye, mèt marye? E ou di m, se frè m, se frè m ou ye. Bagay, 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 bagay. W ap tann li. Byen cheri. W ap bwè toujou? So, bigos sou nou. Black. Pote byè pou nou. Mesye, sa k genyen? Pa pran byè? Pote byè pou nou, Black. Sa k genyen? Pote byè, pote byè. Men ti dlo m ka bwè, papa. Gen, kay Black li ye, wi. Kay Black li ye. Men ok nèg prestij yo, degaje nou. Ti dlo m ka bwè mwen. Men, kot madanm ou frè? Kote frè ou? Kot paran bagay yo ye menm? Nèg pa gen madanm non frè, m poze m. Mwen menm wa, m gen fanm. M pa konn kiyès mwen ye menm. Ah, m gen fanm menm. M pa janm prese non menn, m pa janm prese non. M pa janm prese, e se atè a la m jwenn yon ti grenn wi frè. Kon sa k te ba w kounye a? Ah ou menm, krab ou a, pa sou anyen frè. Fò degaje w pou moun, fò degaje w pou moun. Pa ka ret konsa frè. N ap tann baz, n ap tann, m pa janm prese, m toujou fè, m toujou pa fè m slow, li bòdè. Chak jou fè pretty boy, epi w pa janm gen fanm. Joel, sa w panse menm? Sa nèg yo genyen y ap pale de fanm konsa a? Sa ka y ap pale menm? Sa yon fanm nan bouda yo, nou wè y ap pran pòz yo y ap pale de fanm. Nèg yo chita ap pale de fanm la menn. Oh! Nèg yo poze wi menn. Kilè sa m ba nèg la yon fanm li te ka voye kaka. A misye, oh! E misye menm, misye lave misye atè wi menn. Kòman w ap fè? Misye ap tcheke fanm. Oh shit! Ti fanm sa move menn. Ti move, move menn. Yo, pran chans ou menn. Waw menn, gad yon bèl timoun. Ti cheri m pale w. Men mwen, mesye. M jis bezwen fè ti pale avè w cheri, paske ou enpresyone m anpil, m pap ba w manti. Chak fwa w pase la, m pa janm jwenn chans pou m rele w, men jodi a m santi m fyè. Tankou menm, e pou sa w te rele m lan? Chak lè m ap pase la, plede resi ansanm avè m, m rekonèt ou. Sa vle di anyen w pa gen, anyen w pa gen pou fè, yon fanm tankou m, ou wè w sanble ka okipe m. Gade m byen pou w wè. Kote m pran tan pou m nan sa frape a? Sèl sa ankò, m ap sèl chita la ap pale kreye, epi tou lè moun ap pase la, yo genlè konprann m pa rete. Konsa menm? Ou menm, pou sa manzè blaze w la menm? Yo menm misye tou pa konn koze non cheri. Yo, fon fon jan menm. Fanm nan blaze misye menm. Mesye, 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 mesye. Nou pral fon plan pou manzè, tande sa n panse. N ap fon plan pou manzè. Sa enpòtan wi. Yeah, manzè blaze menm. Nou pral fon plan pou manzè. Atis tankou menm pou konsa oh. Yeah, pa gen pwoblèm. Nou mèt poze. M ap jere sa. Nou pral jere. Se fò w wi menm. Yeah, n ap jere manzè yon lòt jan baz. Alèz wi baz. Oh, bò ti gason sa te gen mache la. M pa t janm panse sa non. Ala lafè. Bonswa. Lè m di bonswa, ou pa reponn. Oh, cheri, kòman w ye la? M trè byen, wi, e ou menm? Anfòm, m ap tann ou. M ka mande w enfòmasyon silvouplè? Ki enfòmasyon li la, cheri? Se yon otèl yo di m ki gen nan zòn nan, men m pa byen konnen ki bò li ye. Ou ka kòmsi ban m yon ti enfòmasyon? Ok. Molly Hotel, pi ba la wi li ye. W ap fè yon bon ti mache wi pou rive ladan l. Ah ok, kòm ou di m yon ti jan lwen, èske ou ka depoze m silvouplè? Si sa pa twò. Avèk plezi cheri, m pa gen pwoblèm. Ou pral depoze w. An pasan cheri, avan yè pandan w ap pase nan baz mwen an, m koste a ti mesye yo epi m rele w, ou fè m wont, ou imilye m devan nèg yo. Nèg sa yo tèlman fawouchè. E pa t fòt mwen non, paske ou konnen, nan kote w te chita m wè se te nan baz ou te chita, epi m pa t renmen reyaksyon an, e sa k fè m te oblije fè w wont lan. De toute fason, je m'excuse, ok? Ebyen pa gen pwoblèm non, m pral depoze w nan otèl la wi, pase nan pòt dèyè a cheri. Dakò, mèsi bokou. Pase nan lòt pòt la la. Nan kisa m pran la? E sa k fè m pa t vle ann afè ansanm avèk bagay sa yo wi? M te gentan konnen, m te gentan konn sa depi lè yo te chita la, y ap bwè tafya nan baz, m pa t ap janm panse ke youn ta gen machin. Tout sa e bon pou mwen. E bon pou mwen wi.